Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Alò, nou gen yon dezyèm kesyon ki lye avèk ensekirite a. Kesyon sa a, se de Junior. PM, CPT a konvoke w paske yo akize w ke ou itilize mèsenè pou konbat bandi. Kisa yon mèsenè ye? Men answit, kote verite a ye? Monsieur le Premier ministre. M pa konn si moun Kenskòf se pou sa yo te vini, men kòm kesyon an tonbe, n ap pran li. Nou vle li ouben n ap pale de Kenskòf pito? N ap pale de tout et de rien. Nou konn sa mèsenè la ye. Mèsenè la se yon moun ou ba l yon kòb, epi li pa gen okenn enterè ideyolojik, politik lan konba a. Li pran kòb la pou l al goumen, pou l al tiye, pou l al fè bagay pou ou. Garanti ke m ka ban nou jodi a pou m kòmanse, pou m kòmanse pou m reponn kesyon an dirèk, san pase pa bwa. Pa genyen mèsenè sou sòl Dayiti. Sa pa egziste. Mentnan, m vle tou ke n konnen ke moun k anfas ou a ap pran tout dispozisyon, ap fè tou sa lalwa ban m otorite pou m fè, ap fè tou sa dan la legalite, ke lalwa, la konstitisyon, tout mwayen ke lalwa ban mwen pou m kenbe Solino, pou m kenbe Akayè, pou m kenbe Pon Sonde, pou m retounen sou Kafou, nan pwen mwayen legal ke m ap gen a ma dispozisyon, ke m p ap itilize. M gade fòs polis mwen an, se li k gid mwen. Se li k di m sa l bezwen, sa l pa bezwen. Se li k di m kote l kole, kote l pa kole. Responsablite pa m, se lè l di m li kole, pou m dekole l. Mentnan kesyon an, li relye a CPT a. Gon ekspresyon ki di, e m pa konn si m konnen l byen non, Décime ou ka raple m li. Kòman w di bagay ou a? Lan raje. Raje gen anpil zòrèy. Raje gen anpil zòrèy. E lan milye n ap avanse la, gen anpil zòrèy. Kisa m wè depi 4 mwa? Polisye planifye operasyon. Yo pran tout dispozisyon pou yo fè bèl operasyon. Anvan yo kòmanse operasyon an, bandi gentan konnen. Kisa m wè au cours des 4 mwa? Pa pli ta k'avantyè, nou wè lapolis fè yon operasyon kote l pran youn nan ajan, se li k ap distribye. Ban m tou di nou sa wi, plipà de polisye ke m wè, se nèg ki pou vin sèvi, ki vin batay, ki vin pwoteje. De twa grenn ou genyen yo, se yo w tande. N ap viv yon sitiyasyon la a kounye a kote marengwen ap vole, nou pa konn sa k mal, sa k femèl. Donk sa m ap di la a, sa m p ap di la a, m gen de sousi. Èske si m di l, m ap met polis mwen a risk? Èske si m di l, l ap met operasyon m a risk? Men sa k gide m nan sa m pataje e nan sa m pataje. N ap viv yon moman k trè dwòl. Nou jwenn ke gen de moun ki ta sipoze ap apiye tranzisyon an, se yo ki ap eseye fè tranzisyon an pa mache. Sibitman, depi 3 semèn, m pa konn sa k pase, men mwen m gon atak kowòdone nan 3, 4, 5 sit diferan. Sibitman, m pa konn sa k pase depi 3 semèn, m rann mwen kont ke gon mobilizasyon lajan k ap fèt pou mobilize baz. Sibitman, depi 3 semèn, m wè gon angouman pou met laksan sou sa gouvènman fè ou sa l pa fè. Nou nan yon sitiyasyon kote, antanke chèf CSPN, antanke responsab desizyon konsène sekirite a, nou oblije trè, trè pridan nan jan n pataje enfòmasyon, paske nou wè an 4 mwa ke sa mete operasyon nou a risk. N ap pèmèt mwen ban nou ti egzanp toutafè pèsonèl. Pa pli ta ke a kèlke semèn, moun ki pwòch mwen nan antouraj mwen, toulèjou leve, sòti, pwomennen avè m. Pandan nou ansanm, nou pran foto. Kèlke jou apre, yon enfòmatè rele m pou di m, nou wè yon moun nan do w la a, èske w konn ki moun li ye? Lè yo gade nan telefòn moun nan, yo jwenn toulèjou moun nan avè m, li rele de twa nan chèf bandi a. Moman an eksesivman frajil. Li mande dèzòm deta. Li mande dèzòm responsab. Li mande dèzòm tou k ap teni tèt yo enpitab lè ba yo mache, lè yo pa mache. Li mande ke lè w diskite lan yon konsèy restren, Ou pa sot nan lari a epi tout sa k diskite a sòti. E se sa nou fè. Donk, m ta renmen nou retni twa bagay. Moun ki poze kesyon. 1, dormez en paix. Pandan m la a, p ap gen mèsenè sou teritwa ayisyen. 2, soyez convaincus ke tout sa k ka fèt, tout resous ki genyen, kèlkeswa kote l ye, nou pral chèche l. Paske nou pa ka pèdi teritwa ankò e moun yo ap tann pou yo tounen lakay yo. 3, wi, gen de bagay n ap di, gen de bagay nou p ap di. Sitiyasyon sa a twò seryez pou nou lage enfòmasyon ki kapab prejidisyab a polisye k ap bay san yo pou nou. M swete sa reponn kesyon an. Mèsi.